fòk nou pran prekosyon pou n pa louvri pòt pou kowonaviris la antre san l pa frape. Sa vle di, fò pòt yo toujou rete fèmen. Lè kowona rive, fò se frape pou l frape pou l antre. Ayewopò nan peyi a, m vle pale de ayewopò entènasyonal yo, ayewopò Pòtoprens ak ayewopò Okap. Fwontyè ofisyèl yo, m vle pale de 4 fwontyè ofisyèl nan peyi a. Fwontyè Ansapit, fwontyè Malpas, fwontyè Bèladè ak fwontyè Wanament. 2 gwo kote sa yo, apati de demen madi 30 jen 2020 an, nou deklare ke yo ouvè. Sa vle di moun ap ka vwayaje soti nan peyi etranje, libelibè, men an respektan kondisyon ke otorite sanitè yo mete yo pou w rantre ann Ayiti, e konsa w ap ka soti Ayiti ni pa lawout, ni nan avyon. Men fòk tout moun alawonnbadè respekte tout dispozisyon avèk mezi otorite sanitè yo pran yo. Paske on moun ki pa respekte l, w ap tonbe sou kou lalwa. Paske lalwa se li ki bousòl nou pou nou fè nou yonn nou ka respekte byennèt lòt. Paske jan nou konnen an, kowonaviris lan, jan n di l, se antre moun ke l pwopaje. Si nou respekte tout konsiy yo, konsiy ke otorite yo bay nan nivo fwontyè ak ayewopò, mwen kwè ke tout pwoblèm sa yo, n ap kite yo dèyè nou. Kouvrefe ki te mete depi 19 jen an, de minui, de 8 è di swa a 5 è di maten an, apati de demen 30 jen an, kouvrefe sa a, pou m di l te kòmanse 19 mas, apati de demen 30 jen an, nou ba l yon gwo rekil, l ap kòmanse a minui, l ap fini a 4 è di maten. Men se desizyon sa yo, se yo k ap bon pou peyi a. Se yo k ap bon pou sektè prive pwòp la. Moun ki vle fè biznis onèt yo. Se desizyon sa yo, se yo k ap bon pou yo tou. Paske, lè yon moun deside se yon sèl kote k genyen pou bwè lèt, se nan manmèl Leta a, fò gon chèf deta k ta vini k ta di fon prete m manmèl la pou l al mete l nan bouch pèp la. E jan pou fè l, se batay pou batay. Paske lè manmèl la nan bouch yon moun, de zye l fèmen, li kenbe l ak dan dèyè. Fò w fòse l pou ouvè bouch li pou l lage manmèl la pou w pa rache l, pou al mete l nan bouch pèp la. Paske l nan bouch ou twò lontan. Fon lage l. Paske si w pa vle lage l, m ap fè w lage l. Se wòl mwen, se pou sa pèp la te vote m, pou ke sa k pou li, pou tout moun ka respekte l. Lajan pèp, se lajan Chango. Lajan pèp, se pa lajan w jwe avè l. Pran prekosyon, paske piyay la fini, vakans la fini. Kounye a fò pèp la, ti sa ki vin pou li a, li ka rale yon souf.